Vwala telespektatè, telespektatris, se Randevou Enfo k rantre lakay ou. Gen sa w pa t konnen, ou pral enfòme avèk jounal Randevou Enfo pou nou pote tout sa k ap fè aktyalite nan 4 kwen lemonn antye. Ebyen peyi Larisi deside rantre nan peyi Dayiti. An granmoun, nou pral di w pou ki rezon, e ou menm ki poko abòne, plase grenn abòne w, e si toutfwa w poko peze ti notifikasyon an, ou kapab toujou peze l, se dekwa pou w pa rate okenn de mè videyo. Nou di bouk chaje pa kanpe se plop plop enfòmasyon. Enben nou genyen lòt pwen k ap domine aktyalite a, enben nou genyen pou nou rantre touswit, enben nou genyen peyi. Nou genyen atis Djelere, komedyen Djelere, men se sa ki pran bal. Rete pou plezi te ye. Tout enfòmasyon yo ap vini. N ap rantre avèk Vladimir Poutine toujou, enben kote ki souke mond lan, ki met mond lan tèt anba avèk deklarasyon piman bouk sa a. Enben kote, ebyen, Joe Biden li menm, li foutre, li boude, ebyen kote li menm, li pran yon desizyon avèk peyi Larisi, nou pwal tande pwal gen rèl lakay makorèl. Se sou videyo sa a, nou pwal prezante w tout sa k ap fè aktyalite nan 4 pwen de mond antye. Rete konekte, yonn di lòt. Men avan nou kòmanse pou nou rantre nan tou lè detay, n ap pran kèlke segonn pou nou remèsye Papa Bondye ki nan gwo nan syèl la. Se toujou fè pa la Esanyòl ki pote bon jan enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Nou di nou, bouk chaje pa kanpe, paske nou chaje pi mal pase lapolòy. Bonjou, Bonswa entènèt kòman nou ye? Ebyen daprè e nòt ki anba zye nou la a, ebyen daprè enfòmasyon, daprè rechèch ke nou fè, daprè sa kap fè sou lari a, sa kap sikile, ebyen Vladimir Poutine, peyi Larisi deside rantre nan peyi Dayiti. Nou pral poze tèt nou kesyon poukisa? Nou konnen fwa dènyè, peyi Larisi te anonse yon afè de 10 machin blende pou Ayiti pou te fè Ayiti kado. Men nou konnen gouvènè PM Ariel Henry a pap asèpte paske yo gen gouvèneman Joe Biden nan kap soutni yo. Tande byen, tande byen nou gran timoun nou gen lespri. Ebyen la a, kounye a la, pandan imedyatman la a, gen yon Ris. Ebyen kote ki nan peyi Dayiti, Gen yon Ris ki nan peyi Dayiti, ou kapab konprann, ou kapab konstate, ebyen kote bandi Vilaj de Dye kidnape Ris sa. Kounye a la, Vladimir Poutine ale pou pi lwen. Yon peyi tankou Ayiti, yon peyi ki genyen tout resous sa yo lakay li, yon peyi ki kapab itil tèt li, kote Lèzetazini Damerik kenbe peyi sa an otaj, ebyen daprè ebyen Vladimir Poutine, li deside rantre nan peyi Dayiti an granmoun. Nou pa konnen kòman sa pral ye e kòman sa ap fini avèk deklarasyon Vladimir Poutine sa. Nou kapab konprann sa k ap pase an Ikrèn. Nou kapab konprann ebyen kote Ikrenyen yo ap rele, ebyen kote Vladimir Poutine di m ap lanse san kanpe. Ebyen konprann daprè deklarasyon ebyen Poutine li deside rantre Ayiti an granmoun pou l kapab al mete lòd nan dezòd. Èske n dakò avèk chak grenn oditè, oditris? Ebyen pou rezon pou lakèl li di li pral chache ebyen bandi ebyen Vilaj de Dye yo ki kidnape Ris sa pi vit ke posib pou yo libere Ris sa nan kèlke ebyen minit la mezanmi nou nan kèlke zè ebyen poukwa pa ebyen Poutine nou pa vle yon bagay konsa e si toutfwa Poutine ta pile sòl peyi Dayiti men ou kapab konprann vwazen nou ki di ke se zanmi nou jan ebyen Joe Biden li menm li di, ebyen nou pa konnen kòman bagay sa pral fini, sa k ka kriye, sa k ka priye, ann priye, paske lemond make san, lemond make danje, ebyen Vladimir Poutine li menm li di lap santi, li santi li pa kapab avèk sitiyasyon moun ap mouri nan peyi Dayiti, moun ap tonbe de jou an jou, yon peyi ki kapab itil tèt li, yon peyi ki chaje resous lakay li, dapre deklarasyon Vladimir Poutine. Vladimir Poutine ale pou pi lwen, li fè konnen ke Ayiti li menm, li se yon peyi ki rich pami plizyè lòt peyi ki nan mond lan. Tande byen wi. Pandan nou menm, nou pa wè enpòtans peyi Dayiti, men anpil lòt nasyon ou anpil lòt peyi wè enpòtans peyi Dayiti. Tande byen. Vladimir Poutine ale pou pi lwen. Li di si ke yo menm yo dakò pou yo ta siyen kontra avèk li pou rantre Ayiti an granmoun, oubyen pou yo asèpte pou yo rejte, m di l sa deja, ebyen l ap kapab sonje Ayiti nan yon klendèy. Paske Ayiti gen pwè de 13 milyon moun k ap viv ladan l. Tande byen wi. Li di nan yon klendèy l ap chanje peyi Dayiti. Tande, 13 a 14 milyon moun k ap viv ladan l. Nan yon klendèy l ap chanje peyi Dayiti. Ou kapab konprann, mezanmi, li di Lèzetazini, se paske yo di yo swadizan ke y ap ede, men yo p ap janm ede. Se piye yo vin piye. Daprè deklarasyon Vladimir Poutine, ebyen peyi Larisi deside rantre nan peyi Dayiti. Nou pa konnen kòman sa ap fini e kòman sa pral ye. N ap rantre nan lòt detay, kote Joe Biden li menm, li menm li deside, ebyen, li di Vladimir Poutine, daprè sa k ap pase nan Ikrèn, ou genyen, ou deklare w ap deplwaye yon seri de zam nikleyè, li di, si tout fwa ou deplwaye yon seri de zam nikleyè avèk gè ki an Ikrèn nan, sa p ap bon pou ou. Vladimir Poutine reponn a Lèzetazini Damerik, mwen pa timoun, mwen granmoun, mwen fè sa m vle, malgre mwen gen yon seri de lame, yon seri de sòlda. Vrè sòlda m yo pa rantre nan batay avèk Ikrèn. Tande byen wi mezanmi. Anpil moun ap fè voye moute. It is bon sòlda m yo pa rantre nan gè avèk Ikrèn. Se yon seri de pepinyè mwen menm mwen fè, mwen fòme, mwen voye yo batay nan lagè avèk Ikrèn. Mwen te di l sa deja. Larisi p ap janm voye yon seri de militè de konba. Tout peyi pè Vladimir Poutine paske yo konnen yo gen yon militè ki fòman. Yo gen yon militè ki kapab. Anpil moun pè peyi Larisi. Ebyen rezon sa a, Vladimir Poutine ba yon pinga. Li di pa panse ke lè w wè gen sòlda k ap tonbe, se yon seri de ti pepinyè mwen fòme. Se yon seri de ti pepinyè mwen gen, mwen voye yo batay avèk Ikrèn. Men, si se te bon sòlda m yo mwen te lanse, Ikrèn pa t ap ka kanpe. Tande byen wi. Ebyen, rezon sa pou lakèl, ebyen, Joe Biden ba misye yon pinga la a, ebyen nou genyen yon jeneral, ebyen Lafrans ki pale, li di èske Lèzetazini pa pè pou Mezon Blanch? Èske Ameriken pa pè pou anpil vil? Sa se gwo deklarasyon k ap frape nan mond la. Nou pa konn kòman sa pral ye. N ale pou pi lwen, Xi Jinping, prezidan Lachin nan, li menm li fè konnen li te gen gwo reyinyon nan yon peyi avèk Larisi, avèk Vladimir Poutine. L ale pou pi lwen, li di kisa Etazini gen nan kò l? Tande byen wi. Li di sa Etazini ap chache a, l ap jwenn li. Li di jan chache, jan twouve, dapwè Xi Jinping. Bò kote Kore di Nò de Kim Jong Un, ki frape trè fò. Li di nou pa pè mesye. Nou gen sòlda, nou gen materyèl pou nou frape avèk Lèzetazini. Nou di nou pa pè. Nan nenpòt kèl moman, si Lèzetazini prè, mwen menm mwen gen materyèl pou m balanse, pou m vizye, ebyen Mezon Blanch. Li di se Etazini k ap mete anpil peyi nan batay, anpil peyi di nan divizyon, dapre deklarasyon de Kim Jong Un, e pa Randevou Enfo k ap fè voye moute. Tande byen, Lèzetazini la pou l detwi peyi, li pa la pou l ranje peyi. Se dapre deklarasyon de Kim Jong Un. Ki si w kapab konprann, Ameriken ofri w 50 goud, li pwal pran yon milyon. Sa se pawòl granmoun de Kim Jong Un, ki pa pè moun. Se pa Randevou Enfo k ap fè voye moute. Nou la pou nou enfòme popilasyon an. Enben, kote nou genyen pawòl piman bouk sa yo k ap pale, enben, Vladimir Poutine deside rantre nan peyi Dayiti pou vin chache sòl, pou vin chache, enben, wi sa, enben, nèg Vilaj de Dye yo kidnape. Bagay yo anpil. Nou kapab konprann, sitiyasyon an rèd lakay makorèl. E ale pou pi lwen, jan m toujou di l, anpil gwo zam sòti Lèzetazini Damerik. Anpil zam sòti kay vwazen an ki la Repiblik Dominikèn avèk Luis Abinader k ap take Claude Joseph ki pa vle wè misye. Men ou kapab konprann bagay la jwèt la make danje. Sa k ka priye ann priye paske nou pa vle gen yon gè ki deklannche antre Larisi avèk Lachin avèk Lèzetazini Damerik. Paske si tout fwa ta va gen yon bagay konsa, pwal gen rèl la ka makorèl, pwal genyen gwo zam nikleyè ki pwal deklannche jan Etazini di li pa vle pou ebyen Larisi deklannche zam nikleyè. Kisa ki zam nikleyè a? Zam nikleyè a se yon seri de zam ki fabrike avèk yon seri de medikaman. Zam sa li menm, li kapab polye lè a. Depi yo tire l la, anpil moun kontamine, se yon seri de pwazon yo ye. A vle di, depi ke yo tire l, w ap kontamine, w ap mouri. Se sa Lèzetazini ap konbat avèk Larisi pou l pa deklannche l nan gè Ikrèn nan. Men, Lèzetazini, jan m te di w la, la Putin di l ap pwovoke lagè, men poukisa? E Lafrans ale pou pi lwen, li ta fè konnen ke poukisa Lèzetazini, daprè jeneral Lafrans lan wi, li di poukisa Lèzetazini li menm li pa rantre avèk sòlda y yo an Ikrèn e poukisa se zam l ap voye konbyen de milyon zam pou lame Ikrèn nan batay avèk Larisi? Sa se bèl kesyon. Li di konsa jeneral fransè a ale pou pi lwen, li fè konnen ke Lè ke chak jou wap voye zam ba Ikrèn poul batay avèk Larisi, e lè Larisi fin touye sòlda Ikrèn yo, kounye a kòman Ikrèn ap fè batay? Larisi pral anvayi teritwa Ikrenyèn nan, li di poukisa ou pa voye sòlda ameriken sou sòl Ikrèn nan pou al batay avèk Larisi? Misye, gade yon bèl kesyon. Manman bèf, me kesyon an pou ou. Kite kòmantè pa w la, èske jeneral fransè a pale byen avèk Lèzetazini? Ebyen bagay sa a kòmanse pran yon lòt dimansyon, bagay sa a kòmanse ap fè gwo tole nan mond lan. Ebyen pou vit ke posib, ebyen jeneral la ale pou pi lwen. Mwen menm m ap pwoteje Pari, m ap pwoteje anpil vil nan Lafrans. Gen bagay mwen pa pale, mwen pran anpil prekosyon. M ap pwoteje popilasyon fransèz la pou m pa rantre bouch mwen nan nenpòt bagay. Men ou menm Lèzetazini, èske ou p ap pwoteje La Mezon Blanch? Paske nou konnen Larisi yo bay pou Vladimir Putin nan, se pa yon nèg ki jwe. Malgre plizyè sanksyon tonbe sou misye, daprè deklarasyon ebyen jeneral fransè a, bagay sa a pa piti. E Putin ale pou pi lwen. Tout sa k ap atake yo mèt atake. Mwen gen materyèl, mwen kapab mete deyò pou m batay avèk plizyè peyi nan mond lan. Nou kapab konprann. E jeneral la ale pou pi lwen. Li sa k te pase nan dezyèm gè mondyal la, kapab pi rèd si gen yon twazyèm gè mondyal. Hey! Sa ka priye, ann priye. Mwen, depi yon bagay konsa ta rive, prop, m fè tikè, m al nan peyi m, paske m pap ka kenbe soukous. Gwo sa tande Ikrèn e peyi Larisi genyen an, lemond pè bagay sa a, depi misye deklannche yon za, m te ka di yon sa tande la, lemond boulvèse. Se sa Lèzetazini pè, paske depi l fikse l sou La Mezon Blanch, e se yonn nan rezon ki kapab fè, si tout fwa gouvèneman peyanm Ariel Henry a te dakò pou siyen avèk Larisi, monchè, mwen pa di Ayiti te ka chanje non, men te ka gen chanjman ki fèt o nivo de peyi Dayiti. Se sou videyo sa pou nou te prezante w sa k ap fè aktyalite nasyonal e entènasyonal, e san oubliye, atis Djelere, tout moun ki konnen pran bal, li sou kabann lopital. Donk kapab konprann, sitiyasyon grav lakay makrèl nan peyi Dayiti. Ou menm ki poko abone, plase grenn abone yo. E si toutfwa ou poko peze ti klòch notifikasyon an, ou kapab toujou peze l, se dekwa pou w pa rate okenn de mes vidéos. Nou di nou babay, a la prochèn, mwen renmen nou anpil. Sa ka priye, ann priye pou pa gen yon twazyèm gè mondyal. Babay.